M ap rete lib e m pa di m ale nan Ebyen, m pral rele Vava, kòm ou di w pa vle, Dova di w soti, m pral rele Vava pou l te ka vini. Ya fè sa cheri. Oh pitit se Vani kap rele m wi. Alo! Wi. An, m te gentan soti, ou pa nan klèb la ankò, kay Kenòl la w ye? Ebyen ok, m sou ou kounya kay Kenòl la. Ok cheri. Yo, medam yo di yo pral vini la wi, yo prèske rive. Mwen fè sa wè mwen m ap tann, m pap soti, m pap soti menm aswè a la. Wi, yo prèske rive sou nou la. Medam yo di yo pral rive sou nou la wi, yon ti moman la. Oh, mwen se yo m ap tann, mwen m pa vle nan klèb la, m pa vle li Ou mèt poze y ap rive, ou cho twòp ou menm. Woy men, hey! Baz reyini! Mwen chita. Kòman ye la bòs? Oh. E kote di men nan klèb? Santi l byen pou l pran lari, lide l pati pran lari. Dyaspora, rantre, rantre dyaspora. Bon bagay wi. Ah bon? Sitou mache avè bèl moun. E sa m konnen. Ay sa m konnen ou pa. Ou gentan wè nan bèl moun. Lajan pou ban mwen, lajan pou ban mwen. Ban m lajan. Sa m la m ap vide lajan sou ou. M konnen, m konnen dyaspora ye. Hey, kilè w rantre la menn? Yèswa m rantre. Lapli a, lapli a, chofè a pran anpil tan pou l vin chache m nan èpòt la. Hey. Chaje. Ou pa fè konesans avè l. M ka debouche bouch. Li gentan debouche l deja. Li gentan debouche. Hey! Nadia. Kenòl. Li gentan di w mwen chèche. Ba, ti bagay, ti bagay. M kapab rele w non m vle tou. Ou pa kap non? Mwen rele Nadia. Selon menm m ka chwazi m bon lòt non. Non. Dadou. Fanm sa e fanm ki fidèl li ye, li fidèl a mari l. Mari. E pa menm jan avè nou non li, ou konnen nou renmen jwe kale. E apre sa li. Sèlman pi bon gate tifi a tande. Sèl sa m di w. Gate l nan kisa? Li konnen sa m di l la. Sou bagay. Ou konnen m p ap rete? Oh, poukisa w pale rapid konsa? Se yèswa m vini, medam sa yo gade se senp se baz mwen. Madanm mari l li di w pou ale. M pa vin non. M sòti mari m pa menm konn si m sòti. Cheri, m kapab rele w se ke w alèz anpil, fè sakrifis la pou mwen. Non cheri, pa gen sakrifis. Gade papa pou l di. Sèlman, ou konnen nou dwe m deja. Nou dwe m deja. Kisa yo dwe la? Nou konnen byen. Ou pa janm chache yon fanm pou marye. Fòk ou marye wi menn. Pandan wap di sa nou gen pou nou fè sa ke nou nan pale sa pèsonèl. Si sa pat fidèl li ta lage l lanmou. Men fòk ou banm, fòk ou banm lajan, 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 banm lajan map lage l lanmou. Non, m pa Ou pa wè yon nèg ki gen, ou pa wè yon nèg ki gen prestans map ba ou, yon nèg ki rele nèg lajan. Ou genlè pa wè mari m. An sa gen la ou menm nan. Ou pa bezwen mari, map pale ou kounye la wap vin di se si. Wap bwase ou pa vle bwase. Men ou pa gen pou wap bay mari moun yo mo. M pa bezwen bwase. Se nèt sa. Dat li soti li pa janm antre, la map chita tann li pou m wè lèl fini kisa lap di m pou korespondans la. Li pa mal, m kapab di w. Men fòk ou banm lajan. Cheri, bon si m di w m vini pou sa, bon m gon anvlòp m pote pou w bon espesyalman. Mande Jimmy. M di Jimmy se ou kap banm yon fanm pou m marye. Zo bagay, ou pa bezwen enkyete w. M ap jere sa. Kite sa nan men m, nan de pla men m. Pa bezwen pè. Anben oke, pa gen pwoblèm. Fòk m al mennen fanm Fidèl la ale. M p ap twò rete non. M ap di l sa, epi tou. Fò m gen nimewo a cheri. M ap ba w nimewo a, m ap jere tout bagay. Ou pa bezwen pè. M pa bezwen soti, m pa bezwen. Sèlman m di w konnen. Ou pral depoze nou paske nou pa vini sou machin. Men m pral depoze nou? Wi. M pral moute de. Van! Hey! Ah! Fanny, m pral lage w konnen. Ou konn ale? Fanm Fidèl la pa ka ret deyò, fòk m mennen l ale. Men sa w ap fè? Si w vle m ap depoze w wi, si w vle. M pa t gentan di w sa, m te gentan di w pou fin al depoze nou. M pa t vin a machin. Fanny, ou pral avè m, m pral depoze w. Wi, m prale. Mèsi. M ale wi. Pa gen pwoblèm. Kenòl pral ba nou ti wilib la. Li pral depoze nou lakay. N ap ale demen. Ok. Ok. Fanm Fidèl. te ye? Ki bò w te ye, mande w? Ki andeyò w te ye a? Pou dat ou soti la deyò w te ye toujou? E ki jan w fè konnen ki dat m soti, ki dat m soti? Se pa talè a m soti. Ki talè a la? Ou pa gen 2 zèdtan deyò a la wi. Kounye a w ap kontwole lè m soti? Wi, fò m kontwole lè w soti. Lè fin ti rad sa a, ki ti rad ou te soti la? A sa, sa. Anpi yo di m yo pa deyò te ye non, yo te wè m wi jis byen lwen Ki yo yo, e kwè yo ye nan mouda mèt li Oh non, apre te yo di m chire ti rad sa sou m, m pa ka kite ti rad sa sou mwen menm. E pa vre men. M ap chire l sou ou. Kòman pa ka vre a? E pa vre cheri, m pa t soti. Non, mwen pa pran nan men w menm, m pa pran nan men w. M pa t soti. Wi ou te soti, ki bò w te ye? 2 zèdtan wi. Apre te yo di depi w fè m nan kò m ap chire rad la sou ou a mwen menm, m pa vle sa. Bòs la te wè sa mesye, m pa t ap manje non mesye. Oh! Zero! Vant mwen t ap boute lè m kwaze bòs la mesye. Sa tripotay la cheri, si m pa t jwenn medam sa yo tou mesye. Oh! Men sa nèg la fè m met sou mwen wi. Ha m tris mesye. Kounya si m pa t renmen l la èske l te ka fè frekan? E sa k fè yon fi pa dwe montre nèg ou renmen l non kounya si l pa t konnen m renmen l li pa ta ka menmen men men sa l pran l met sou mwen li pran tout rad mwen l chire yo l boule yo pou m pa mete yo. Mwen m pa renmen bagay sa menm kòm m reziye m kòm mwen renmen l m avè l lontan m reziye m men m pa renmen bagay sa menm. Mesye yèswa nou byen pase. Mwen renmen Nadia nèt. Nadia twò renmen nèg sa. Li metem cho. Nèg la dil li renmen oh. Ok banm rele Nadia poum konn sa nèg la te dil yèswa. Banm rele. Ok. Koulèv la nan zen l bezwen lage m wi sak Alo Kòman w ye la A m pa byen menm aprè w lage m nan yon trouble M pa byen menm m pa byen menm Oh nan zen ou konnen w pa konn nan kisa w mete m la wi. Ah bon e talè pandan map ranje kabann wi mwen di konsa banm rele w pou m konnen kòman w sòti avèk mouche sa mouche w la sa w fidèl avèl pase ki a. Oh nan zen, si w wè eta m pitit wap sezi. Pa di m ou tounen granmoun non. Ah m pa konnen pitit nan zen w lage m nan zen w lage m nan Ebyen ebyen ok m te gon pawòl Travay map fè la. Mwen di konsa m te gon. An Ebyen l pa la non, l ka gentan vini. Ebyen e vre madanm. Ebyen ok map vin kote w kounya. Ebyen talè, talè m pral m pral benyen m met rad sou mwen pou m vin kote w. Ebyen ok. Bye. Sa fèt bòs la. Oh! Pa gen tripotay.